Anmwey! Anmwey! Men pitit mwen an pran nan lanmou avè l! Timoun alèkile kounye a, yo nan kay avèk yon granmoun, kòmsi se yo menm ki granmoun nan. Bon, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm aswè a fò m konnen, fò m konnen kiyès ki granmoun nan kay la. Fò m konnen. Pa ka di m yon timoun w ap antre al. Pit, pitan m vin pale w. Vin pale w. Sa k gen djòl wòk ye? Ou bezwen Jezi! Vin pale w pitan m, vin pale w. E nou de a ki nan kay la, fò m dyaloge avè w. E pitan m ou ye. Chita la. Pitan m, eksplike m byen. E mwen granmoun kay la. Se mwen menm, menm gwo kou la, se mwen menm, se mwen granmoun kay la. Kòman w fè apa? Kòmsi m pa fè, non m pa fè dezòd papa, m pa fè dezòd. Kòman w fè ap antre kalan andidan kay la? E pa anyen non papa. Esplike papa w, pale a papa w. E pa anyen papa, se mennaj mwen an ki di m ke nou p ap ka wè lajounen ankò se lannuit. Sa w di m la? Anmwey! Anmwey! Men pitit mwen an pran nan lanmou avè l! Ey! Fè atansyon ak pawòl sa k nan djòl ou a. Fè kout babe pou pa fè aksidan. Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman bagay la. E vòlò e!